pou m tande w byen. Sa w pral fè a? M pral chèche papa Djena paske l ap mande m pou papa l. Sa nèg sa fè pou ou w ap chèche l la? Dayè Djena pa gen papa. Ki bagay sa? Kòman travay la pase Mona? Reponn non. Mona ke m ap pale wi. Fòk nou pale. Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de. Fòk nou pale! Pale non! Sa nou t ap di sè Mona? Nou pa t ap di Sè Mona m ap pale avè w silans. Ou pale avè m, m pa antre nan sa tande. An! Jan m te mare bourik ou pre l la la, se pou te ka fè l bèl konsa pou te vin Chili, pou te ka kite papa m Ayiti, sè Mona. E kot koze sa yo soti sè Mona? Li ka konn kote l jwenn nan. Pa fè m sè m pa timoun piti. E kot jwenn nan pawòl sa yo? Se nan pòt la m te ye wi. Sa w t ap fè nan pòt la? Se la m te ye tande tout sa nou t ap di yo. Ou pa sezi, pa sezi. Koulè a mache koute. Pa fè m sa. Vye tenten w ap mache koute. Koze enterese m. Koze enterese m, tande n ap pale m kanpe m tande pou m tande sa n ap di a. Kounye a sè Mona, ou ba l konsèy pou l kite papa m Ayiti pou l vin isit. Kounye a tout soufrans sa yo se pa k ap andire yo sè Mona. Ki soufrans w ap andire la? Sè Mona. Ki soufrans w ap andire m pa konprann. Leve san papa. Ou leve san papa. Depi m wè w te mare bourik ou pre. Jenè fè chalè, l fè chalè, nou fè kay la cho! Pa fè m sa, m tande sa n ap di a, m tande sa n ap di a, m tande tout sa n ap di yo nèt. E ki tò sè Mona gen nan sa? Ki mo sa w manke? Li menm, li menm ki ba w konsèy pou te vin isit. Te gen papa m Ayiti. Mwen k te ba l konsèy pou l vin isit. Ou menm ki pa fè m sa, pa depale. Depale nan ki sans? Ou ba l konsèy pou l vin isit sè Mona. Djena, Konsèy la bon konprann sa w ap di a non Djena. Ou nan peyi etranje, ou moute avyon, w ap fè gwo zanmi, w gwo seri ti zèl vèt, Ayiti pa ka pran yo, se ti dezevre, san fanmi, san ras. Lotrejou, ti fi a manke m degala. Ti fi a manke m degala, yon ti fini. Yon ti fini manke m dega sè Mona. Nan kay sa la, m di pa kale l. M di pa pran granmoun li plent pou li. M ap pale ak Monica, m pa pale avè w. Ebyen kounya sa w vle m fè m kwè la? Kounya sa w vle? Pou sa pou nou ban m yon bon eksplikasyon. Ki eksplikasyon w bezwen? Kote papa m ye sè Mona? Se mèt se foto m di m ap satisfè. Paske se ou ki te ba l konsèy pou te vin isit pou te kite l Ayiti sè Mona. Lòt Djena potko gen foto. Ou son move moun, ou son trèt sè Mona. Ebyen mesye Jimmy nou pap rete non, nou pral ale. Ebyen map tou al depoze nou, m gen machin mwen la. Wi, pa gen pwoblèm. Oh, ou te vin an machin? Oh non, mwen pa mache san machin. Ebyen banm di Claude, ou prale? Ann ale, ann ale, m pral depoze nou. Èske m pa ka m la, m pa ka koute nou mache a pye? Kounye a lè w ap pale avè m, fè je w byen chèch, epi w konn istwa w pa janm di m anyen. Men Jina, on ti kal respè, se manman mwen de tout fason. Poukò w pa di moun verite? Pa konnen pa vagabon l t ap mache fè? Li mouri nan vòlè. W ap pale, li pa mouri, li la. Sè Mona w ap eksplike kote papa m, sè Mona. W ap pale avè m oubyen w ap pale avè l? Avè w m ap pale paske se ou ki. Non, men si w t ap pale avè m, ou t ap desann ou nan yon ton ki bon. Poukisa? Wè jan w ap pale a la, ou pa pale avè m ditou, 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 ditou. Sè Mona pale tande m ap koute w. W ap pale, w ap koute m? M ap koute w. Epi chita w koute m. Pale non. Avè m w ap pale? Ok, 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 se silans nan kay la. M ap koute nou. Djena. Nou mèt pale, nou mèt pale! Djena. Sa n pral di Djena, Djena pale konsa, Djena, Djena, Djena nan kay la la konsa. Silans! Kay la se pou mwen m fè sa m vle. Djena, tout bagay fini ou pap jwenn papa w. Pwen, pwen ba. Sa w fè mèt fè l ou pap jwenn papa w. Kote m pral jwenn li? M pèdi relasyon papa w. M pral mande, kot papa Djena? Kote papa w pou m ap mache nan lari? Sè mwen ap eksplike w ki bò l ye. Paske se li te ba w konsèy pou te vini isi pou te kite l Ayiti. Sè m konn ki bò papa Djena ye? Ou konnen pa. Kesyon sa w poze m nan la e ou menm ak Djena pou m ta poze kesyon sa Djena franchman. silteplè ou pa gen papa pran l jan w vle a. Dayè sè Mona e zanmi m li ye, ou menm ou se pitit mwen m gen respè pou nou tou lè 2. Sèn sa pa bon pou mwen nou kòmanse fè m fou! Mwen fou! Ou pa gen papa! Epi se pa gen pwoblèm tande. Pa gen. Djena manmi fè sa w vle. Ou wè kòm sè Mona sa se pitit ou. Pa fè move san tande madanm. Li se mari w, se se fanmi w, se fanmi w. Pa fè move san, rete poze w. Gade, la pa la. Djena manmi fè sa w vle. Antre, antre, antre pito. Vye vye malou sa, vye malou sa Mano ap peye m sa chè, se li ki te tèt sou pitit mwen an. Pa fè move san sè Monica, pa fè move san. Tansyon m monte, tansyon m monte. Desann tansyon. Kounye a pral mache kou yon moun fou. Ti bout fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Fè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. Li gen rezon l wi, li gen rezon l. Se sè Mona sa ki ba l konsèy pou l te kite papa m Ayiti. Kòm sè Mona sa pi byen pase m, li pi renmen l pase m, m ap kite kay li a pou li. Mwen m pa ka nan radòt sa isit la. Epi sè Mona vin ouvri dan l pou pale avè m ankò wi. An nou bay konsa menm mwen menm. Kite kay yo a pou yo m al jwenn Manou. Lè w gen yo ap tris konsa. Men, kon Djena pati la m pa konn ki reyaksyon pitit la pral fè. Ki reyaksyon Djena? Djena pa pral fè anyen. Djena e kouche l al kouche l al rele m. Ou pati Sè Mona, m chè m ap defann ou vrèman vre. Men, se ou menm ki te ban m konsèy la pou m te vin isit wi. M ba w konsèy pou vin isit men ou te gentan pran desizyon ou kite mari w. Si m te ba w konsèy la sa fè 2 fwa m di w sa deja. Bon, Men m pa di w kite. Sè Mona, jan w te konyen nan kò m sa la. Se prèv. Se Monica. Se prèv m te ba ou. Isit, foto, mache, vye fanm, fanm isit, fanm lòtbò. M pa t ka pa pran l. Ou te detèn sou mwen. Djena cheri. Mwen pase tande se sè Mona ki pitit ou, mwen pase. Di mwen malè, di mwen malè monchè, di mwen malè, di mwen pa viv san ou. Mwen pase, di mwen malè monchè. Li te la ou, mwen pase, mwen pase, mwen pase, m pa ka pale, mwen pase, mwen pase. Pale non sè Mona, pale non sè Mona, men plis la kite kay la, pale non. Ou te ka di m kite papa l, koulè w pa ka di m anyen. Chita, chita, desann tansyon, chita. Wouyy sè Mona, sè Mona, koulè kote l ale? Koulè m pral dòmi nan kay la pou kont mwen, m pa gen pitit, m pa gen anyen, m pa gen mari, m pa gen pitit. Sè Mona reyaji non. Bon m pa wè sa pou m di w non franchman, se zanmi yo pran tèt Djena, toutan m ap di w pa la Djena, pa Se menm feeling nan, zanmi te pran tèt mwen, zanmi pran tèt li, kounye a e se de an pitit an pitit. Wouy! Djena pitit! Mezanmi, Manou, ou pa nan bon sou nèg sa a? Manou yo di w la wi. Manou pa ka pa bon ditou. N ap plimen tèt li pi byen plimen ke jan l plimen la. Mwen avè l m ap tann la cheri avè l. Fò l rele w wi. Nèg la ap mache de ouvè kò l tou rèd. Fatige Manou, fatige. Ann pale. Wi, mwen lonje kay la m bezwen rache la wi pitit. Ann pale yon lòt bagay ankò Manou. Ban m di w. Nou pa ka, kòb l ap ban nou an, nou pa ka kouri pran l pou nou gaspiye pou n al nan bal. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di kòb li ban nou an, n ap kenbe l la, n ap sere l, se yon fason, nou pa konnen konbyen kòb Lele pral ban nou. Si kòb Lele ban nou an se 2 mwa kay oubyen 3 mwa kay nou ka peye, n ap peye l. Epi tou n ap sere rès kòb sa la pou nou peye kay. Nou pa ka kouri al fè gwo depans pou n al nan bal, fè sesi, fè sela epi nou pa gen kòb kay Manou. Fò nou reflechi sa avan. Ou konprann sa m di w lan? Mwen m di w cheri, si nèg la ban m kòb la jodi a demen m peye kay la pou tèt mwen frèt. Nan yon semèn y ap mete nou deyò la wi. Enben nou pral gen anpil kòb tou wi Manou. Paske imajine w, si Jimmy ban nou kòb, Lele ban nou kòb Manou. Claude m pa kwè nan Djena. Djena fè m on kou m pa kwè nan Djena ankò. Djena di nou l ap rele Lele Manou. Mwen se lè Lele se lè Lele rele m li di Manou tout bagay ok epi l ap depoze kòb la m ap santi m byen. Ah bon plis kwè nan Jimmy la? Woy! M pa ka pa achte kòb sa nan men nèg sa menm Manou yo di w. Hey hey met fanm sou ou madanm mwen. Kòkòt apèl la m ap tann la. Wi m pral rele l. Ti granmoun tèt kale sa pitit pou m pa kale wè. N ap kale tèt li pi wòz toujou ke jan l ye a. M ap tèlman kale tèt nèg sa. Kiyès li pran la Manou avèk Claude-na wi. Oh cheve ap kouri pou li m di w. M ap tèlman kale tèt li cheve ap kouri pou li. Pa pale kozo, se kozo pitit. Mwen apèl li m ap tann nan. Ou pa met telefòn mwen e kontwole m ap kontwole kilè l ap rele. Pitit, ou pral sousou Manou si veye telefòn nan wi, si l sonnen pou nou ini pa nou apèl la. Non, m pap kite l menm bay leson menm. Afè lajan pa gen. Non, fò fè ti kapris. Pa gen kapris. Oh, lajan ou nan kapris. Oh, oh! Anben, lè w pa gen lajan ou fè kapris. Non cheri, ou pa gen lajan cheri. Nèg la ini krèl ou se ba w kouri pran apèl la. Alo cheri. Oh, oh, l ap ri nou. L ap twò cho tou, l ap gentan. Eh, eh. L ap gentan wè n ap chèche twòp. Bèl timoun nou ye n ap chèche twòp. Sa w di konsa ou menm? Granmoun sa yo, kounye a, yo pa sou sa non. Akòz yon vye chante Wendyy fè. Ki chante Wendyy fè la? Genlè poko tande. Sponsor. Ah! Fò nou jwenn a Wendyy wi paske chante sa non, li pa ta lage l konsa. Oh oh. Non, li pa, li pa, ou gen pou wè li pa menm tande chante sa menm. Ou wè nèg sa eklere pou jan de chante sa yo. A madan ti pil vant li. Kounye a, e lajan m ap manje cheri, oye serye. An di nan fè nèg sa. Non cheri, oh oh, non lajan nou bezwen. Se ou ki kòz. Se ou k ap ban m konsèy, m Ayiti ban m konsèy, m vin isit nan peyi etranje ban m konsèy. Ou konnen m la konsèy, konsèy, konsèy kounye a men m pèdi grenn pitit mwen an. Se ou ki koz. Se mwen w ap peye sa. Se mwen w pral nan lanfè pou sa w fè m nan. Se mwen w ap mèt ale, se mwen w ap pale sou la. Si Djena ki pitit mwen, li ka kite kay la, l ka kite kay la sè Mona. M pa konn aprè, m pa konn aprè si m ta renmen l sè Mona, m pèdi. Non, m pap tounen la ankò cheri. M pèdi sè Mona, m mèt ale. Ou nan legliz ou chita, epi si w ta al priye pitit ou pa ta janm kite kay la non. Ale non sè Mona, fè yon pat la pou mwen. Ya, kounye a men met sè, kounye a Djena soti met sè Mona deyò mwen pou kont mwen. Pou kont mwen, m al reflechi nan chanm mwen. Pou kont mwen. Kounye a kote m pral jwenn pitit la? Kote m pral jwenn li? Sè Mona mete m nan tout bagay sa yo, sè Mona li vin pran konsèy pou m kite manman pitit mwen. Li vin isit ankò konsèy, konsèy, konsèy chak jou li lakay mwen. Chak jou konsèy, konsèy kounye a men Djena soti Bondye sa m pral fè mezanmi m pa ka ri pitit la sa m pral fè. Sè Mona peye m sa. Oh Bondye, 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 Bondye. Tout sa yo se zanmi, zanmi, zanmi. Zanmi dèyè l sou mwen, zanmi dèyè l sou pitit mwen. Sa m pral fè Jezi, sa m pral fè Bondye, sa m pral fè Jezi. Kote m pral jwenn pitit la Bondye, sa m pral di, sa m pral di, sa m pral di. M pa tande, m pa tande fanmi papa l pa t konn sousye de li. Kounye a tout pral, tout pral mande kot pitit la, kot pitit la, kot pitit la. Sa m pral di yo Bondye, sa m pral di yo Jezi, kèk mizè m ap pase Bondye, pito m te mouri Jezi, pito m te mouri. Oh, pito m te mouri Senyè, pito m te mouri Jezi. Pitit, fò pa ta kite manman Djena konnen, paske ni Djena tou. Paske se a manman l ap koze. Si Djena konn bagay sa. Li pap janm konnen. Kounye a depi mesye Jimmy ap vini la. N ap jere Djena. N ap jere Djena. Bon sa twò piti pou nou, men pa soufle sa. Kòmsi m tande pòt la frape Claude. Al gade pou wè. Ou menm ou pa janm vle ouvri pòt sa, toujou e mwen menm. Claude al gade pou m kouche. Oh, sa konnen m te kòman l te Oh, Djena, e pa w malèt cheri, sa k pase? Djena, w a malèt? Sa k pase w bebe, e pa w malèt? Sa k pase kòkòt? E pa mwen sa k ban m pwoblèm. Sa k pase? Ou vin jwenn nou? Wi. Oh, hey! Bienvenue chérie, bienvenue. Ou vin nan hey! Twa chéri, pa sa twa kounya, pa sa pi solid. Pitit, lè w panse w gen pwoblèm, e kounya pwoblèm ou rezoud. Pitit, ki sa k pase? Sa w genyen? Enpòtan wi. Lakay lan Manou. Kounya, lè m antre, pou m al ouvri pòt la pou m antre. Kounya m tande manman m k ap pale avèk sè Mona. O, se sè Mona ki ba l konsèy pou l kite papa m Ayiti. O, o! Tout bagay sa yo menm? Ah, bagay la. Men sè Mona li menm li pa t yon bon zanmi? Kilè w ap sòti? Kriye, l ap pran pòz kriye. Ah, m sòti pitit m. Ou sòti devan sè Mona? Wi. Si w wè je sè Mona. Ou byen fè cheri, se pi bon desizyon w te ka pran wi. Ou vin nan baz. Wi cheri, vin jwenn nou. Tout jounen sè Mona sa lakay ou li menm. Tout jounen sè Mona sa lakay ou. Kòmsi fi sa pa gen anyen pou l fè lakay li. M ta renmen kwaze ak fi sa vre. M ap kontre avè l kanmenm, paske fò l ban m papa m. Yes cheri n ap met nan bòl li. Kounya nou pral twa, n ap ede w chèche papa w tou cheri. Ouvè kò w. Ouvri kò w. Ou lakay ou, lòt semèn nan se party nou pral fè. Lòt semèn nan se party. Se fèt sèlman k pral gen bò isi a. Sa k pral gen la? M tèlman kontan Claude. Non cheri. Se nan kè m sa ye. Oh, se zanmi ou pa kontan pase. Ah cheri m pral repoze m aswè a aprè sa m ap di w paske wouuu non gon kontantman ki anvayi lakay nou la jodi an. Non fò nou kouche pou nou repoze non aprè sa pou nou planifye. Wouuyy m tèlman kontan m pa gen pozisyon, m pa gen pozisyon. Kounya manman w kouche la ap kriye sou vant. Pa konn doulè l. Oh wi pitit. Fò m jere telefòn nan tou wi, ou konn bagay yo. Toujou fè kou dèyè. E lele, kòman lele ye? Oh li anfòm, ou pa rele l? Tou pran nèg la. Wè pandan manman w mete w deyò a la, tou pran nèg la. Tou fè tout bagay pou ou. Tou fè tout bagay cheri, pase a laksyon. Bliye manman w. Tou lele nan kou a nou kounya. Tou ekri l la, tou ekri l pou ba l yon randevou pita la. Mwen m ak Claude nou p ap sòti non. Cheri, nou pral mete ti bout pantalon cheri pou nou sòti. Nou p ap ka sòti pita. Nou p ap ka sòti pita w bliye? Ah vrèman. Djena k ap sòti. Bout pantalon cheri, pa ka fè met bout pantalon. Bout pantalon kale lonbrik. Ouvè kò w cheri. Granmoun yo echwe. Granmoun sa la t ap ouvè kò l sou mwen lakay la. Okipe l non, li panse m pral mal pase. Woy, kote l pa konnen. Bienvenue cocotte. Ou gentan ekri l, ou pa menm gentan ekri Lele. Hey! Yes, yes, yes! Yes, yes! Yo di bouk fè pitit se pou do l poze. Responsablite a se sou ou l pral poze. Vin chita n pale se pa de koze. Pawòl manman sa se pa ti koze. Li pote w 9 mwa, se li ki fè w la. Frè madan Sara inyore vi l pou l fè pa w la. Ou inyore sa, fè kòmsi w pa konprann sa. Ann pale monchè, di m kote w jwenn konsyans sa. L ap lage vi pa l, pou l jere vi pa w. L ap gaye chita l, pou l jere chita w. Lè l pale avè w, ou di se chwa pa w. Malgre kote l fè w, ou fè chimen pa w. Ou ka gen lòt mennaj, men jamè lòt manman. Ka gen lòt.